y ap gen bezwen kòd. Men kòd sa a, li pa reyèl. Alò, sa m vle nou konprann ke 110 li pa yon jwèt. E se yon seri ke m poko wè Ayisyen ki fè seri nan nivo sa a. Nou tout ki la, nou se yon pakèt voryen pou mwen. Vin nou pa reprezante anyen devan m. Kòm nou pa vle bay kòd la, m pral fè tire nou grenn pa grenn. Bon, Sans Issue reprezante kòm siksè. E l ap gen plizyè epizòd ladann ke m poko ka di nou. M poko ka di nou ki valè epizòd k ap gen ladann, men ap gen plizyè epizòd, ap gen lòt sezon tou, ke nou menm n ap ret branche. M pa di favè non, men paske m konnen m travay, m travay anpil, chak jou m ap travay. Men m santi m kontan anpil, sa rive sou mwen ke Sans Issue lage. Epizòd 1 an gentan lage, m wè gen moun ap ekri m, ap felisite m, alò m pran sa a kè. Men m te toujou renmen polis, m te toujou renmen gad, se sa k fè m pran, m jwe wòl sa ki se Bradley. M ka di ke m santi m byen, m santi m byen, m santi m alèz, m santi m anfòm, sitou lè m nan tounaj, paske tounaj se la m santi m byen. Jis m ka di pa yon jwèt la, se yon bagay nou pran tan nou e gen anpil anpechman tou ki te kapab fè nou dekouraje nan wout. Tankou pou mennaj mwen, li pa renmen l, toujou sou diskisyon tou sa, se yon pakèt bagay ki pase la men m renmen l, m jis rete men relasyon m an je. M jis ap eseye, kòman m te ka di sa, jere tou lè de an menm tan. Mennaj mwen ap fè jalouzi anpil pou seri sa. Ke l ap fè jalouzi men m oblije di l ke se yon bagay ke mwen menm se yon aktè, m se yon atis, alò se la m wè vi m ladan l. Bon, sinema avèk mennaj mwen, yo pa matche. Paske mennaj mwen pa twò renmen sinema, li plis renmen mizik, men m ka di ke m eseye jere sa kanmenm, paske li konnen ke se nan sa mwen vle devlope talan m, sinema se tout mwen menm, depi tou piti a laj de 10 an, m kòmanse ap fè ti teyat. Mwen m ladan l, e ke se yon bagay ki, kòmsi nivo a tèlman elve ke m poko wè Ayisyen ki fè seri nan nivo sa. Alò gen de moun yo bay fè yon aksyon, moun nan pa ka fè, moun nan fè tenten epi tout moun kòmanse ri. Depi m al nan tounaj m pa ka pa ri, menm si m te gen pwoblèm, e sitou nan moman ke Nathan t ap vire avèk zam nan, e gon jan l vire, epi Bronson menm pa t ka pran 9 milimèt li an, bon sa te pran m. N ap voye yon remèsiman espesyal a Bòs Fito, paske se li menm ki mèt sponsò ofisyèl nou, se li menm ki toujou soutni nou nan tout sa n ap fè. E se li ki ankouraje nou tou, ki pèmèt nou rive la. Alò m ka di si se pa t li menm tou n te ka dekouraje nan wout. E tout respè. Anpil fanatik e toujou tèks mwen, yo toujou ap ankouraje m, konprann, toujou ap pale de seri an. E bon, si m pran site non, li pap sifi, men m salye tout moun. M tou pwofite di nou anpil mèsi paske nou pa janm dekouraje. Gen 2 non m ap site la a, m oblije site l jiska 3 paske moun sa yo fè anpil pou seri an. E m pa bezwen di kòman m ap site l. Ki se Ralph Josué, ki se tonton m. Anpil respè pou ou paske san ou menm Sans Issue pa t ap ok. E Cécile Marette, se yon moun ki ede nou anpil nan Sans Issue. Epi gen Josué Gerbens ki se tonton m ankò. Enspektè Josué ki ede nou anpil, ki ede nou tout jan. Alò, mèsi anpil a 3 moun sa yo. E chak jou n ap travay, chak jou n ap travay. E nou tou kontinye di moun yo sa ki lage yo pou yo pataje l. Tout moun ki gade entèvyou sa a, kontinye ede nou pataje nimewo 1 an paske 2 a an kou l ap travay. Men jan m di nou an fò nou moutre nou aktif, fò nou moutre nou pataje yo, fòk love sa a li resipwòk. Fòk mwen menm m ba w love oubyen m travay, m depanse enèji, tout bagay sa yo, men ou menm tou sa pou fè a se pataje l, se abone, se al follow nou sou rezo yo.